sot lòt bò a la. Ban m al di l. Gade kò w, kounye a e bò lari w tou w ap tcheke. Sa pa gade w non, menm si m t ap tcheke sa pa gade w. Sa gade m paske nan eta m wè w vin ye. Oh oh, bon, e kò m m ap kale la wi. Pa gade ale m tande, m pi byen pase w. Kounye a la, ou panse ke m te ka nan yon eta ki twò grav? Non, se pa pou dwa te t ap tande. Ou wè epi, ou wè m pa t janm okipe w, poze w. Ou wè m ret nan mwen menm, poze w pou w te ka viv. Paske m wè jwèt lan make 100 pou ou. Si w toujou kontinye, ou ka mouri. Ou konnen m pa pran presyon. Lè w ap di konsa m pa gad ale w lan, gade, ou ka pi byen pase m, ou pa ka pi byen pase m, gade m machè, gade. Hey! Kisa k pa ka, kisa m pa ka pi byen pase l la? Ale machè, pran tèt ou tande, e sèl sa m ka di w, lè w wè m nan pou fè kòmsi w pa wè m. Paske m ap redi w sa ankò. Paske ou wè, jwèt lan make 100. Poze w pou te ka viv. Si w toujou pèsiste m, w ap mouri mal. Menm kò w yo p ap jwenn pou yo antere. M pa bezwen di w. Dawens, ou konn poukisa m rele w la? Avanyè m fin pran pitit vwazin mwen. Gon demwazèl k ap vini, li sezi zam nan nan men l, epitou pitit vwazin nan ale. M pa konn sa m pral di chèf la. Li sezi zam nan, li fè pitit la ale. Ki bagay sa? Ou pa t gentan rale zam nan sou li? M bouche bouch ti pitit la wi, pou l pa rele anmwe. Men demwazèl la, m pa t konn si l t ap vini non. Zam nan te bò kot mwen, l pran l m pa wè l. Mele la, kisa w pral di avèk chèf la? E sa m ap reflechi la wi, paske m pa wè kòman m pral parèt sou chèf la. Antouka mwen menm mwen p ap ka bay nouvèl la pou ou, se ou k pou pot tèt ou ale. Ebyen e ou k pou ede m wi. Pi gwo pwoblèm nan e zam nan. Antouka Leïka, ou konnen w pa ka fè m anyen. Epi m tande w ap di jwèt lan make 100. Ki jwèt sa ti tato? Di m ki jwèt? Li p ap janm ka make 100 tande menn. E ou pa ka fè m anyen tande, m pa pran nan ti presyon sa yo. E ou m ta di rete sou kò w, pou m ta di w bay bouda w de tap, ou pa wè m? Gade m byen pou w wè cheri. Si w wè m nan eta w. Wè, Leïka k te la avan e pa li k la jodi an tande. M tande w m pa ka fè w mèd. Pito w poze w tande. Si se pa sa e chyen k ap manje w. M di w sa ankò tande. Lè w wè m, si w bezwen viv, lè w wè m pase dwat. Men si w pèsiste, lè w wè m toujou kanpe, chyen k ap manje w. Ou pa pral antere nan sèkèy. Ou pral fè blag avèk lisifè. Paske w soumoun. Kòm m wè e pawòl moun fou w ap pale, m ale tande, rele sou kò w manman salòp. Tande dat. Wè erè m fè wi mesye. Antouka, m ap chache yon zam menm jan avè l pito pou nou te ka rive, men w ap chache demwazèl la pou moutre m. Li pa twò fasil non, paske m pa t chonje m te byen wè vizaj demwazèl la. Men antouka, m ap chache l. Ebyen dakò, demen si Bondye vle ou mèt pase bò lakay la kote m. Ebyen, antouka, m ale wi, e sa m te rele w pou m di w. Ok. Gade erè manzè fè mesye la ki te pran zam nan menl. Epi sou li bòs la met konfyans. Mesye. Madam Jali, m ap fè yon ti deplase wi, m pral fè yon ti mache sou plas la. Anben pa gen pwoblèm non Rose. Men pa mize. Dakò. Timoun, ou wè jodi an la, m mennen nou sou plas lan. Se yon fason pou lè mwen sòti nan kay lan pou nou pa pran lari pou kont nou. Paske m pa vle nou pran lari an pou kont nou, paske lari an danje anpil. Dakò manmi. Sitou pou ou menm Swanley, ou pa janm chita lakay ou. Menm si m pale w, ou pa janm koute m. Ebyen manmi, e kay matant mwen sèlman m konn ale. Swanley, konbyen fwa ou wè timoun matant ou yo vin lakay ou? Sèlman, ou t gen san sa. Gade Da chérie, depi m pale avè l, li toujou koute m. Li pa janm pran lari san ke m pa voye l. Ebyen manmi, pandan pa gen lekòl la, lè m chita m santi m nwi wi paske e sèl kay matant mwen m ka ale, lè m lakay la Da chérie pa vle jwe avèk mwen. Bon, e nou de a m genyen, epi w di Da cheri pa vle jwe avè w. Ebyen manmi, lè w pa la, e ka Gaël sèlman l rete. Kisa Sonley sa m konn al fè? Ka Gaël konn rete. Bonswa madam Dialy. Bonswa Daïka, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm. Jan lakay la cho la, m vin pran yon ti van la. Bon, fò m jere bagay delika a pou li wi. Paske lè yon timoun gen respè pou ou, ou sipoze jere l nan ka sa. Paske l respekte m pase pi gran an. Se yon timoun m kwè nan li e m respekte l tou nan sans sa. Bonswa, kòman w ye? Mwen m pa matant m pou m al salye. Bonswa. Dacheli Sonley, nou kapab al jwe ansanm a Stella. Aprè, m a pase pran nou. Dakò, manmi. Madam Dialy, apa m pa janm wè w, sa regle menm? Yon ti flannen m ap fè la epi tou wè m tou kwaze avè w la wi. Mwen la, Daïka. M poze mwen. Epi, e kòmsi w a di m te gen randevou ansanm avè w? E ou menm, kòman w ye? Trè byen wi, Dialy. Mwen byen kontan wè w la wi. Ni mwen menm tou Daïka, m byen kontan wè w. Sa fè lontan ke m pa wè w. Epi madam Dialy, m te byen bezwen w wi. Fòk ou voye zye w sou Dachely. Paske mwen ap plede kwaze avè l nan lari, li di m ou okouran de pati l yo. Men fòk ou voye zye sou li, ou konnen peyi an pa bon. Dachely ou di m ou toujou kwaze nan lari an. Epi mwen menm m pa vle l sòti, m toujou pale l. Epi l toujou fè pòz ke lè m lakay lan li toujou rete. Lè l sòti konsa m pa konnen. Antouka, madam Dialy, fò w voye zye sou Dachely wi paske peyi an pa bon. Ou pa ka kite l sòti san w pa konnen, fòk ou voye zye sou timoun. Mwen dakò sè m, m ap fè sa wi. Epi madam Dialy, fòk ou chita pale ansanm avè l wi paske li gen yon ti zanmi l ki rele Gaël e lakay li l toujou ale fòk ou konn ki jan de moun Gaël ye fòk ou pale avèk Dachely. Ebyen pa gen pwoblèm non Daïka, m ap regle sa. M byen kontan paske w ap ede m veye timoun yo. Ebyen ok Dialy, n ap fon ti mache, n ap ale sou plas la. Dakò Daïka. Bonsoir. Bonsoir. Demwazèl, m pale w silvouplè. Men mwen, demwazèl. Demwazèl, m pa konn si m deranje w non. Men yon enfòmasyon m t ap mande w wi, silvouplè. Non, ou pa deranje m non, demwazèl, ou mèt pale. Silvouplè, ou pa rekonèt yon mesye ki rele Richard? Non demwazèl, m pa rekonèt li non. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Demwazèl, ou pa rekonèt yon demwazèl ki rele Sara? Non demwazèl, m pa rekonèt Sara non. Ou fèk mande m pou yon moun deja, m di w m pa rekonèt li, w ap pede mande m pou yon lòt ankò. Men m panse w te ka konn lòt la. M pa konnen l demwazèl. Ebyen oke, mèsi. Ebyen mèsi wi demwazèl. Mèsi anpil paske m te tonbe sou ou. Dakò. Dakò. Santi m kòmanse dekouraje a bagay sa wi. E pa dat m ap mande pou ni Sara avèk Richard kounya m pa ka janm retwouve yo. M kòmanse dekouraje. M ap fè wout sa la nenpòt moun m ta kwaze m a mande pou yo. Apre sa m pa konn ap fè a bagay sa. Bonswa demwazèl. Bonswa.